Kite Bondye beni nou. Jodi an nou vin pale, mwen m vin pale ansanm avè nou de dosye Gregory an, mezanmi. Pèp ayisyen, oh, nou pa konn sa pou nou fè ansanm avè nou ankò. Bagay la gen 2 faz, se vre. Nou gen faz mesye afriken an, ki rele Archbishop Duncan William. Duncan William avèk Gregory. Men nou tout konnen, gen moun ki fè eksprè menm, yo konnen Gregory se kretyen li ye, men yo rayisman, rayiman, a yo fè y ap blaze Gregory sou Facebook la. Gen moun se blag y ap fè, se buzz. Gen moun, mezanmi, nou pa lapide yon sèvitè Bondye konsa. Èske n konprann? Èske n konprann? Ayisyen nou gen gwo san nou rayisab, nou pa lapide yon sèvitè Bondye konsa. Lè nou fè sa, se tankou nou lapide sèvitè Bondye a. Gen de bagay tou si nou pa konprann. Imajine w la Gregory te vini, nèg lontan yo, sa nèg sa yo te konn fè, nèg yo konn fè baton tounen koulèv. Si Gregory te moute sou chè a, li fè baton tounen koulèv, nou t ap rele anmwe dèyè l. Nou t ap di Gregory nan dyab pi rèd. Nou pran tout bon bagay yo, nou ba dyab. Tout bagay, menm gerizon, menm gerizon tankou la nou, lè nou di sa, nou di konsa, a, e Bondye pa ka fè sa, e dyab pou ki fè l. Tankou nou glorifye dyab lan san n pa konnen lè konsa. Piga n fè sa, se kretyen nou ye. Fò nou mande Bondye disèneman. Fò nou mande Bondye ouvè zye espirityèl nou. Paske lè Bondye ouvè zye espirityèl nou, gen de moun nou pa ta menm panse. Se sa k fè Bib la di w konsa, lè w rive nan syèl la, n ap jwenn anpil sipriz. Gen de moun nou panse deyò an la, ou wè k ap fimen bwòz, ou wè k ap fè tenten, k ap fè chawa, k ap fè tout krèy, tout bagay. Epi lè nou parèt nan syèl la, n ap jwenn yon pakèt sipriz. Lè Bib la di gen sipriz pou nou an, oubyen lè Bib la di lè yo rive nan syèl la, moun ou pa ta panse yo, se yo w ap wè, moun ou te panse yo, se pa yo w ap wè. Se paske se bann ipokrit sa yo, Bib la. Paske lè Jezikri vini, Jezikri te gen plis pwoblèm a ipokrit ke peche genlè, pou mwen menm. Ipokrit lan te sitèlman fò, se ipokrit lan ki te miltipliye peche sa yo konsa. Li te vini pou peche vre, men ipokrit sa a, mezanmi, mezanmi, lòm nan genlè Bondye te sipoze fè l an wobo. Ban m tounen sou paj lan. Yeah. Gregory, fò nou mande Bondye de disèneman pou nou ka konnen kiyès ki sa, kiyès ki pa sa. Paske, gon nivo w ap rive espirityèl. Ou pap kite moun, ou pap, gen de bagay Bondye ap fè ansanm avè w. Ou pa ka kite moun, vye kretyen, m ap di vye kretyen, non pa gen vye kretyen, men, ou sou la, kretyen ki sou chanèl, ki sou lachè, ki pa konekte, kretyen yo, yo pral nan syèl li, men, yo san dimansyon levanjil lan, yo kanpe yon kote, e tankou yo rive nan stop bòs konvèsyon an, apre sa yo rete la, yo stuck la pou 25 an, 30 an, e moun sa yo ki bay plis pwoblèm anndan legliz. Gen de sèvitè Bondye n ap gade la, nou de dyab yo ye, hey, oh, gen ladan yo ki espre yo fè menm, sa k gen zye, wè, sa k pa gen zye, pwoblèm nou. N ap pèdi anpil paske nou gade twòp sou lachè. Nou gade twòp sou aparans. Move moun nan ap byen abiye, byen kostime, cheve l ap byen fèt pou l manipile nou. Nou menm lè sa a, e lè sa a, n ap di sa se yon sèvitè Bondye. Men depi moun nan fè yon, mete yon gwo wòb sou li, oubyen li gen yon bagay nan men l, epi nou di konsa, sa se bagay. Menm yon bag. Nou pap jwenn okenn bag, gen bag vre se bag dyab, se vre. Men, bag se pa satan k kreye bag. Èske w konprann? Tout sa Bondye kreye, tout sa k bon satan itilize l. Satan pa k fè anyen. Bag lan ki fè w wè satan kopye l, se paske se Bondye ki te vin a ide an anvan sa. Satan pa konn vini avèk anyen. Satan tout sa Bondye fè l kopye yo. Tout sa k mal li gon byen ladan. Satan itilize l pou mal men gen yon menm fason sa ou ka itilize l pou byen tou. Èske w konprann? Menm jan Satan itilize pou n peche an mal men Bondye vire l an byen. Ou konprann? So, pi gwo pwoblèm m gen ansanm avè nou, nou di se kretyen. Gen moun yo konnen pastè Gregory se pa nivo l ye an tou, nivo espirityèl li ye an tou. Yo konnen l men yo jis ap fè ipokrizi an kanmenm. Èske w konprann? Yo jis ap fè ipokrizi an kanmenm. Ou konprann? Men, anpil moun ap pale sou entènèt lan de kòn, lwil, bag. Tout bagay sa yo se de senbòl. Lwil lan, nou toujou konnen lwil, Bib lan pale de lwil. Lwil toujou reprezante Sentespri, kòn nan. Lè w ap gade yon bèt, fòs kòn nan, fòs bèt lan, lè w ap gade yon bèf oubyen nenpòt bèt, gen de fwa fòs yo nan kòn yo ye. Kòn, Bib lan di gen definisyon bagay sa yo. Al chèche, al fè rechèch. Rechèch. I'm sorry. Bon m di mo sa an anglè, research. Al chèche konnen sa mo yo vle di. Epi gen de nivo nou pap janm ka rive paske nou gade moun sou aparans. Se sak fè Bib lan di konsa, lè Bondye ap gade, li pa gade sou kò, li pa gade sou sa nap fè, I mean li pa gade sou kò nou men li gade kè nou. Èske n konprann? Gen de moun Jezikri te ka vin chita manje avè l la, menm nou menm, nou t ap di Jezikri sa a se yon fake li ye. Nou still nan levanjil kidnap, tiye moun, menm si nou pa tiye moun fizikman, men nou tiye moun. Mechan. Lè nou pa konprann yon bagay, al nan lapriyè. Si tankou si nou te si epi se si nou konnen byen Gregory se yon sèvitè Bondye li ye vre Bib lan di aime ton prochain comme toi même sa yon lòt pati ankò mwen e pa sa m vle m pa di m pa di Gregory m pap janm di Gregory pa kretyen gen moun kap trete Gregory pa konvèti oh mezanmi nou mechan. Nou mechan Nou mechan anpil kap kon Nou pa konn sa rele nivo espirityèl Nou jis ap li yon bib tèt anba nan men nou depi nou kenbe vèsè yo nou memorize yo epi pati espirityèl ki nan vèsè a nou pa kyè se tankou se yon liv nap li nou nan lekòl bann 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 kretyen sou lachè. Kretyen sou lachè, chanèl. Nou pa espirityèl menm. Nou te espirityèl, nou tap wè nivo nèg yo nèg yo bay pou Duncan William nan. Menm dyab, moun moun ki nan moun ki nan tout bagay, tout lòt aktivite yo, yo konnen, yo konnen kiyès ki Duncan William, yo konnen se yon sèvitè Bondye li ye. Men nou menm nou pa mande Bondye nou jis gade sou aparans moun nan. Wè mwen menm, lè m fèk ap tande Gregory, m pa gade sa Gregory mete. M pa t ap tande Gregory nan TV tou. M te konn ap tande l sou radyo. M ap gade èske Bondye anndan l. Pou wè lè Bondye anndan yon moun, se pa gade ou gade l avèk de grenn je w. Se pa gade ou gade moun nan avèk de grenn je w pou wè, pou wè lè Bondye anndan yon moun. Se lè moun nan ouvè bouch li, moun nan ap pale, ou di, a, mezanmi, èske lè Pòl ap pale anndan Bib lan, lè moun sa ap pale anndan Bib lan, ou pa wè Bondye anndan yo atravè ekriti yo, atravè pawòl moun yo ap pale? Ou pa wè Bondye anndan yo? Èske nou janm wè videyo yo? Pòl te kite videyo pou nou? Èske Pòl te kite videyo pou nou? Lik te kite videyo pou nou? Oh, mezanmi. Oh! Èske nèg sa yo ki te ekri nan Bib sa, èske yo te kite videyo pou nou? Nou wè Bondye anndan nèg yo atravè jan nèg yo pale. Menm si yon timoun fèt an 2004, an 2080 oubyen nenpòt lè l fèt la, menm lè Gregory ta mouri, yo, menm si yo pa wè videyo, y ap tande vwa y ap di yon kretyen, yon bon kretyen ki espirityèl, y ap di sa se yon sèvitè Bondye. Paske levanjil la e pa deyò li ye, e anndan w li ye. Anndan w li ye. Satan se kopye l kou kopye. Gen de bagay nèg yo pa fè kounya la e nèg yo ki pa vle. Paske lontan lontan, gwo nèg m chonje Bondye voye l al preche toutouni. Li fè konbyen Konbyen ane y ap preche yon bagay konsa? Toutouni. Èske w konprann? Si yo te konn fè bagay sa yo la, nou t ap di koulèv, bat koulèv sa e moun a di Gregory nan rale moun nan dyab. Ou konprann? Nèg ki te fè lyon an manje timoun yo. Nou t ap di konsa, dyab, li bay timoun yo. Èske nou konprann? M konnen Bondye te konn sa pral rive konsa. Bondye te konnen nou pa t pèp ayisyen an, li te lan, Bondye genlè fè sa espre pou li tire nou nan lèt, nou still ap tete toujou nan levanjil, menm si nou gen 20, 25 an nan levanjil nap tete, Bondye itilize sa pou nou ka antre pou nou manje vyann nan levanjil, li lè pou nou, li lè pou nou stop tete, kite tete an repo, nou kokobe nan levanjil. Nou pa wè paske nou gade sak sou moun. Nou wè nèg la yon bag si l te vini yon lòt fason nou pa tap janm di anyen. Nou pat tande anyen l te di èske nou pat gade èske nou te wè pi gwo pwoblèm nan sa nou pa gade èske nou wè Bondye anndan moun nan. Nou gade nou gade sak sou sak sou moun nan nou gade moun nan sou aparans. Li te ka vini senp li vin fè l tou men. Bondye kite sa rive konsa. Epi de senbòl sa yo, yo itilize yo nan Bib deja. Nou konnen. Gen de bagay si nou pa itilize yo kounye a e nou pa vle. Bib lan pale nou de sa deja. Èske nou konprann? Nou pa panse Levanjil leve al priye. Levanjil la son levanjil dwòl li ye wi. Levanjil la ap sèvi a gen de zanj lè yap parèt sou ou. E bagay ki dwòl anpil wi. On levanjil dwòl ou ye la. E bagay espirityèl, e bagay e bagay ki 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 gen de kote Bondye ap pase ansanm avèw gen de bagay Bondye ap montre menm ou wap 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 pè lè w kòmanse pran lèvo espirityèlman wi. Levanjil la epa tankou ap chante vin legliz e konsa non ey gen de plen plen aktivite wi plen aktivite si w ta vle Bondye sèvi ansanm avèw wi hey men Gregory genlè Gregory te konnen nou te still nan lèt toujou poul pat poul pat poul te vire bagay yo paske nou te still nan nou pat ko prepare pou vyann pou nou manje diri nou la nou ap jije moun nou pa jije Bondye k anndan moun nan èske nou konprann gen de bagay bib lan di nou. Nou pa ka jwenn referans pou yo. N ap n ap pale met la. N ap pale met la. Nou wè nèg la nou di l gen bag. Ah nou mechan. Nou mechan. Bon satan menm si l te gen yon bag. Fò nou te fò nou te teste èske Bondye anndan moun nan anvan nou fè bòz sa yo. Bondye beni.